Jodi a la m pote yon bon nouvèl pou tout moun ki te antre Brezil san viza. E enfòmasyon sa tou li konsène ou menm ki genyen nan lespri w pou antre Brezil san viza pa pwosesis refijye jan n konnen l lan. Nou konnen sa fè kèlke mwa depi Polis federal li menm li te entèdi tout moun sa yo pou yo pa kapab fè rezidans akoz pwoblèm so. Nou konnen tout 26 eta Brezil lan tou li ap soufri pou kesyon sa. Enben jodi a Vladimir Grande Puissance kòm nou konnen l deja nan kesyon vwayaj e dokiman nou toujou la pou ou e n ap chèche tout enfòmasyon yo kote yo ye a pou n ba ou pou n fasilite w nan pwosesis ou a. Mèsi anpil a tout moun ki toujou ap swiv nou, tout kliyan nou ki toujou ap solisite nou pou n konnen kisa k genyen de nouvo, nou gen anpil bagay ke n ap pote. Men jodi a se espesyalman sou kesyon dokiman ke m pral pale avèk tout moun ki ap gen pou tande m la. Peyi Brezil se youn nan pi gran peyi ki egziste nan Amerik di Sid la. E m konnen tou peyi sa a, li gen fwontyè avèk yon pakèt lòt peyi. Bon, m pa vin fè istwa, m pa bezwen antre nan tout detay sa yo, paske m konnen sa yo pa tèlman enpòtan pou ou, ou jis ap tann kilè pou w tande pati pa w la, ki se ki fwontyè ki disponib nan moman sa a pou w mete sou paspò w pou w kapab fè pwosesis rezidans. Pa bliye non pa m se Vladimir Grande Puissance nan kesyon vwayaj e dokiman. Nou la pou ou e n ap travay pou ou. Nou pwomèt ou amelyorasyon plis chak jou e fè le maksimòm pou n satisfè w. Peyi Brezil se youn nan pi gran peyi ki egziste an Amerik di Sid. E n konnen sa deja, peyi sa li chaje fwontyè avèk yon pakèt lòt peyi ankò. Bon, m konnen enfòmasyon sa yo pa tèlman enpòtan pou ou, ou jis bezwen konnen ki fwontyè ki ouvri nan moman sa pou w al mete so sou paspò w pou w kapab gen aksè a rezidans. Enfòmasyon m pral bay la, li konsène ou menm ki te deja nan Brezil, ki te antre kòm refijye, e ou menm ki ap vini Brezil, ki ap pase pa yon fwontyè. Paske de tout fason, ou oblije genyen so sou paspò w pou w kapab depoze pou rezidans. Pa bliye non pa m se Vladimir Grande Puissance, nan kesyon vwayaj, nou la pou ou, nan kesyon dokiman, nou la pou ou. Mèsi anpil ak tout moun k ap tande m. Enfòmasyon sa a, jan m te di l lan, nou konn kiyès ke l konsène deja, se moun ki antre Brezil san viza. Donk, men kòman ou kapab fè pou w al mete so sou paspò w pou w kapab gen aksè a rezidans. Èske w te konnen peyi Paragwe li genyen yon fwontyè avèk Brezil ki rele Gwayila? Donk, malgre Gwayila sa a, li plis anndan Paragwe ke Brezil, men yo konsidere l kòm yon tèritwa brezilyèn, se sa k fè w ap wè li genyen yon federal ladan l ki pou Brezil. Kòman yon moun ki ap viv o Brezil san so kapab fè pou li rive nan fwontyè sa pi fasil? Se trè senp. W ap fè yon biyè bis pou Rodoviária Gwayila. Imedyatman ou rive nan Rodoviária Gwayila, w ap jwenn taksi, Uber e tout lòt mwayen de transpò ki rekonèt polisye federal Gwayila sa a. M panse ke de Rodoviária Gwayila avèk polisye federal Gwayila se yon afè de 25 a 30 minit. Kòm pou jan etranje yo kòmanse debake nan lokal sa ap mete so sou paspò yo, depi w parèt yo deja konn kisa w vin regle. Donk se trè trè fasil, m pa bezwen antre nan plis detay deja, m ba nou sa k pi enpòtan, sa k pi kout lan, youn nan mwayen ke w kapab fè kounya la se achte biyè w pou ale nan Rodoviária sa avèk kontinite pou rive nan polisye federal Gwayila pou mete so sou paspò, apre w ap retounen vin jwenn Grande Puissance Agency nan kesyon vwayaj e dokiman pou nou ede w depoze rezidans ou, pou n pran randevou federal pou ou, ede w fè tout lòt swivi ki posib pou w kapab genyen dokiman w. Mèsi anpil ak tout moun ki t ap gade videyo sa a, nou espere ke li itil ou, pataje l avèk yon lòt zanmi w ki nan menm nesesite avè w, e si toutfwa gen yon lòt federal ki pi pwòch ki ouvri toujou, n ap repataje enfòmasyon an pou nou fè w konnen. Nan ka ke ou ta gen dout, ou ka kite yon mesaj pou nou, oubyen rele nan youn nan nimewo nou yo pou nou kapab plis eklèsi w de kisa k gen pou fèt e de kòman k ap fèt. Mèsi anpil, n ap tann tout moun, pa bliye Grande Puissance Agency nou ouvri, tout moun ki te gen dosye nan men nou, silvouplè pase rekipere yo, n ap tann nou. Mèsi anpil, m espere ankò n ap wè w pwochèn fwa nan yon lòt videyo.